Bonjou, bonswa tout moun ki gen chans klike sou videyo sa a pou gade l. Deja mwen di w mèsi. Ebyen nou vin pale w de Wendy Traka ke sa fè lontan nou pa tande l lan HMI la depi aprè maladi ke li te fè a. Ebyen Wendy fè yon parèt jodi a. Nou pral pale w de li. Ou menm tou k pat ko abòne avèk chanèl sa a, mwen mande w pou abòne avèk chanèl sa a epi chak videyo ke nou lage w ap gen chans gade li an premye. E n ap vini. Ah bon, jan mwen te di l nan kòmansman, nou vin pale w de Wendy. Sa fè lontan vrèman ke anpil moun ap mande pou li, li absan nan HMI la. Ebyen jodi a, ki se 3 fevriye, sou kont Twitter l, li anonse ke l ap soti yon nouvo mizik byento ki pa nan yon tan ki twò long. Anpil moun t ap mande pou li, anpil fanatik yo te enpasyan paske yo pa janm tande Wendy depi aprè maladi li a. Epi li te fè yon live tou, depi aprè live la, anpil moun pa janm, yo pa janm tande l. Fanatik li yo enpasyan, yo pa ka ret tann kilè pou Wendy di l ap lage yon mizik. Ebyen, atis la te sou kont Twitter li, li te pibliye yon videyo pou l di ke l pral lage yon nouvo track. Ann gade byen kisa atis la te di li menm. Ah wi bon, m panse nou wè l. Atis la pibliye sou kont Twitter li avèk yon videyo kote li mete 9 09 02 epi 2021, sa vle di ke l ap lage yon mizik le 9 fevriye a la 2021 a 3 zè 3 minit 3 segonn, jan l konn abitye fè l la. Ebyen, n ap di nou mèsi. Mèsi ou menm ki te klike sou videyo sa a pou gade l. M panse ke n ap pran randevou nan yon ti tan ki pa twò long. Mwen di w mèsi.